Ou pa tande m pale avèk ou. Atansyon pa vide vye panno kay mwen atè wi. M redi fè a. Se pa de pelerinay m fè pou m genyen l. Men nou pa fòme non manmi. Wi, ou menm etidye, fè rapid etidye leson tande. Epi fò w pase wi lekòl la. M ap pase. M di w si w pa pase, Manmi m ap pase. M pap achte moto pasòl la pou ou. Paske w di m ou bezwen moto, moto pasòl pou al lekòl. Wi, depi w pa pase m pap achte. M ap pase. M ap pase. Si m pa premyè, m ap dezyèm. M te di w m ap ba w tablèt la tou. Wi. M ap pase. Ebyen oke pitit mwen. M pral kot jenn fanm nan anndan. Etidye tande. Ok cheri. Dakò. Ay, manmi, w ap achte pasòl la pou mwen, 90 la, w ap achte pasòl la vre wi. Donk ou menm Milou, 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 ou kouche la ou pap leve? Milou wi! Gade yon koze! Se nan otèl ou vin la oubyen ou vin nan ligne de miel? Hein? Ou pa ka wè tout moun leve yo sou de pye yo, ou menm ou poko ou lonje l atè a sou konn se koulèv andòmi. Milou! Milou wi! Ou pap leve al nan mache? Mwen gentan sot nan mache a madanm. Sa l ye, ou te gentan gen espwa lè w kouche w ap dòmi lè w leve pou w jwenn manje? Anben ala alèz sa te ka alèz. Ana! E pa dat m wè w devan glas sa a la pitit, figi w poko fin bèl? Vire m wè w, vire m wè w. Ou pa, genlè e wè w pa wè, wè w pa wè pou netwaye figi w. Ou gentan bon, ou pa menm bezwen bay, e pa nan kou w pral, ale nan kou a non. Degaje w, kibò ou pral nan kou a? M pa bezwen voye chèche w non. Non, m ap vini manmi. Ana atansyon. Manmi, m ap vini, kouz. Kouz, m ap vini cheri. Ou ban m kòb la non m al sot pou m al nan mache a. Manmi, ou konnen, Milou pa fòme manmi cheri. Manmi. Milou demwazèl. Matant mwen pa t mete l lekòl, ou konnen, li pa byen edike. Bon, toulèka, m pa nan bagay sa ansanm avèk Milou. Ki kòb mache nan valiz la wi? Kòm dabitid m te mete nan valiz la. Oh Milou, Milou ale, ale degaje w al nan mache a, men kòb la nan valiz la. Ale a non, ale. Epi fè rapid m ap ret tann ou la. E pa nan mache, gade, e pa nan, apa se fason poukisa w kwense tifi sa konsa? Manman, m pa kwense l manman, m prale. Milou. M sot lakay manman m menm bagay kounya m vini la ankò menm bagay. Kouz, kouz. Li pa fòt li non, li pa fòme ditou, ditou, ditou. Èske l lakay li a la? Sa k gen la ti mesye? Sa m dwe fè la? Li pa tounen senatè, epi misye fè tiye, misye fè tiye limaj. E m ap di sa, limaj te konstwi. M sot lakay manman m, mache, mache, mache. Kounya men m vini kay matant mwen ankò, mache, mache, mache. Enben mwen menm al nan mache p ap fini pou mwen. Al nan mache p ap fini pou mwen. Ana la kounya tout lasijounen matant mwen, al etidye, al etidye. M wè yon pakèt madjigidji nan yon kaye epi l ap di lòt la pou l al etidye epi mwen kounya l ap vin voye m nan mache. M al depoze bagay sa w la, li menm ki konnen ki moun ki pral fè manje pou li. M konnen pitit li al lekòl, li pral di m pou m al fè manje. Oh! Kòman, kiyès ki frape baryè a la? Talè, banm pale, pale byen tankou ou menm jèn fanm, tankou ou menm, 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 kisa w ye? M ta renmen konnen kisa w ye wi mwen menm. Mwen bay la matant. Mache al, mache, mache al nan kwizin, mache. Mache. Ou genlè konnen se nan kòman m pa konnen. M pa wè konnen w vin la non. Kisa k pral fè manje a pou ou? Mwen. Sa k pral fè manje a? Mwen. Anben, w gon kote pou manje, ou gentan sot manje chez Janbe nan mache a? Ou gentan sot plen kòt ou? Mwen ki pral fè manje la pou w la. Kite m pa wè manje a kwit la pou ou. Kite m pa wè l kwit pou ou. Enben, Bondye te mete m sou tè a, e sa sèlman pou m te fè? Bondye mete m sou tè a, fè manje, lave veso, fè travay sèlman. Poukisa Bondye te mete m sou tè sa la pou m ap vin pase mizè? Manman m menm jan, matant mwen menm jan, nou youn pa gen lòt chanjman lakay nou. Bonè! Wi. Silvouplè, Bruno pa la? Li pa la non. E kote manman l? Pòt la, yo fèmen pòt. Pòt la fèmen. Li te pati yon bon ti moman wi, m pa konnen ki jou. Men yo fèmen pòt la avèk kle. Lè Milou vini mwen menm m pa wè pyès moun. Kote Milou ye la menm? Gen yon dam ki pran l ki pati avè l. Men m pa konnen ki bò l ye, m pa konn ki bò l prale. Ou pa konn dam nan tou? M pa konnen dam nan. Sa ke yo te manman mete l deyò, lè fini l pa vle vini. Li vini la, dam nan li pase pran li, lè fini l pati avè l, m pa konn ki bò l ye. Ou pa konn si l gen telefòn nan men l non? M pa kwè l gen telefòn nan men l non. Ok, mèsi cheri. Te gen foto wi. Pou m fè manje pou li l ap vin la, anyen l pap jwenn pou l manje, gare m ye. M al fè manje mwen non. M al fè manje mwen wi. Kisa w ouvri bouch ou wap di la? Hein? M tande w ap pale anpil anndan kwizin nan la. Sa k pase w la? Si w santi w pa alèz, ou ka pran wout la wi. Wout la la. M pa lo. Epi fè respè w ansanm avèk mwen tande. Atansyon m pa mòpe w ansanm avèk mòp la. Kot mòp la? Men l nan men m. Atansyon m pa foure l, atansyon m pa foure l nan dan w. Atansyon m pa mòpe w avè l. M pa lo, atansyon. Mwen se avèk mòp matant mwen vin la wi. Epi se avèk mòp li vini kounya lap vin pase m nan betiz ansanm avèk mòp li a. M pa chita. M ap rete la. Mwen pa fè manje pou li. Lè l santi l pran gou twòp la vin nan recho a. Pa tande m nou menm. Mwen m pa konn ki bò m ka sèvi nan bagay sa yo. Mwen manman m konn ban m sèvi nan chabon. M wè on pakèt bagay mande m. Mande m kote l bare a bay ti bouton sa mwen m pa konnen. M ka sèvi nan bay ti bouton. Kounya m vin limen alimèt la la pou bay sa tou fèmen m anndan dife la bay ti bouton nan e pa chabon m konn sèvi. Li pa ban m achte chabon non l ap vin di m pou m sèvi nan bay sa. M tou pèd deja bezwen m boule. Pa pyès manyen. Manmi. Humm. Epa w gentan vini? Gen manifestasyon. Manifestasyon? Wi. An Ana. Talè, Ana, ou wè mwen menm, m pa nan makrèl ansanm avèk moun non. Manmi, ou gon mòd depi w al lekòl la ou annik ranmase tout makrèl ou yo, w al jwe ansanm avèk Ana, m di w depi w pa pase Ana. Kwè m si w vle w pa nan tablèt. Manmi, poutèt manifestasyon, poutèt sa wi ki fè m vini an. Pou m te Ana, e kalkile m ap kalkile pwoblèm mwen la wi. Ou pa konnen Manwa se yon kò k met anndan la? Manmi, m di w sa wi. Manman se yon pèsekisyon met anndan la? Manmi, Milo pa yon moun ki t al lekòl e poutèt sa. Moun lekòl. Pa lekòl ki ka fè yon moun konsa. Pran ti pasyans avè l, Milo vrèman maledve. Ou gen dwa wè poutèt sa wi fè manman l fout li deyò lakay la. Li fèmen pòt mete l la. Se yon pèsekisyon li ye, ou wè ti tiye moun a ranmase l. Mwen menm se yon ya twouve m ap pase. Moun ya m al ranmase li. Alò m pa ta ka ret ak grenn pa m nan. Bon men se nyès mwen m ye vre wi. Pitit, mwen menm, m di w moun sa yo, plan moun sa yo se pa moun pou m te kole bò kote yo menm. Paske se yon bann moun ipokrit yo ye. Se yon bann moun ipokrit, yon bann moun sans yo ye. Ou toujou di sa. Mph e pa moun pou m te janm nan makrèl avèk yo ni nan zanmi ansanm avèk ou wè menm manman menm papa li ansanm avèk mwen li pa gen bon san li pa gen bon sans. Yo. Baz, m pale w. Sa w gen la? Ah, monchè, gade jan misye sispèk. M pale w, monchè. Monchè, men. Se yon demwazèl m bezwen. M sonje lè sa m te fè foto lè l t ap al nan mache, men. Yon demwazèl m lou. Sa yon ti pasyans pou pran avè l, manmi, paske ou konnen li pa vle konn. Ou pa wè m pa janm kite w al devan pòt yo? Ou wè m pa janm kite w al devan pòt yo? Ou toujou fè sa, men kòm. Se paske se yon bann moun sanlanvè, sanlandwat yo ye. Yo gen gwo lide. Kòm li gentan avè nou, manmi. Kote l? Bon, kòm e sanm li ye, se pa m li ye. Mwen, m pa ta ka kite l pou l al nan lari. Men li genlè li son ti pèfid li ye wi. Genlè son sèpida manzè ye. Manzè genlè son tou nan manch li ye. Li poko vin sot mache a? Oh, apa l vin sot nan mache a la, li vini, li pran baryè a, se tankou l te ka fout mwen kout baryè a wi. Kote l? E l konnen l pa konnen m pa ka kraze figi l nan baryè sa a wi. M ka fè figi l plat nan baryè a. Kote l ye la? Men nan kwizin nan dèyè a. Dakò. M ap vin manmi. Enben ok, atansyon. Wi manmi. M konnen w al chita, w al chita nan makrèl ansanm avèk li. Non. Milo! Non, m pa ka ouvè bal sa mwen. Non, sa pa ouvè konsa. M pa ka ouvè mwen, m pa ka ouvè. Depi talè poupou ap bouyi la, m pa ka ouvè bal sa, m pa ka. Milo, poupou a t ap kontan kwit la. Cheri, wè, w ap vire la, fò w ouvri gaz la avan. Sa e bòbòl nan fò w ouvè l avan. Wè li? Ou konprann? Fò w fin ouvè gaz la. Men l ap fè chwit wi. Fò w ouvè gaz la e lè w fin ouvè gaz la epi w vire, ou vire bouton an e lè a l ap limen. M pa konn bagay sa menm, m pa konnen, m pa konnen mwen menm. Li fasil cheri, li fasil. Milou, li fasil. W ap ouvri bòbòn nan avan. Depi w fin ouvri bòbòn nan, ou annik vire l konsa. Epi l ap limen. Ouvè l ban mwen. Ou limen sa avan. Woy! Men dife! Enben se sa wi, kounya ou pral mete pwa sou li konsa. Ou pa konprann? Enben e konsa, kounya ou fèmen l epi ou vire l la. Ou pap pran dife. M pap ka bay li. M pi renmen lè w pase alimèt nan chabon. M pa kapab matant, m pa ka fè manje pou matant mwen. M pa kapab. Milou, kouz li fasil cheri. L ap ban m dife, l ap boule m, l ap boule m. Li, imajine w ou gen bèl ti men, ou gen bèl ti zong ou. Pa vre kouz? Ki pwoblèm ou? Mache kay moun ou pa ka wè. L ap sòti pa ka wè. Kilè l ap vini, kilè l p ap vini. Lè l vini pou l sòti. Ban m di w bagay m ap di w ay. M ap pede ap mache moun nan pou se konsa. Akwa mwen. Se kwa pou ye la? Kouz, fò fè ti pale avèw cheri. M pa nan pale, m pa nan pale. Bay nou banm fè manje a mwen m pa kapab, m pa nan pale. Milo, sa vle di fò m pale avèw cheri pou ka konprann ou pa konprann. Pou ka konprann. Gade cheri, ou konnen, gade jan manman w li pran w li mete w deyò. Ki se san w, ki manman w, li kòman fonksyone avèw, ou pa konprann cheri. Kidonk pandan w la m byen kontan mwen jwenn ou la, m byen kontan. Sof ke wap fè tout ti travay ou. Wap bon zanmi m, wap bon zanmi manmi m. Tande? Manman m la pou m fè travay yo menm ou pa la tout ala la epi chen an matant mwen sot pi chen an m tout la tout la yo wi. Pa bay move repons, pa joure. Matant mwen ap pale di avè m pou m pa ba l move repons. Non, non, fò pa fè sa, se granmoun li ye cheri. Fò pa pale di ansanm avè l non. Li mèt te di w yon bagay li pale avè w, ok, pa reponn. Ou pa ka pale manman w tou, manman w vin pale ou pa ka pale manman w tou pou l pa. Non, e granmoun li ye m pa gen dwa di l anyen se avè w pou m pale. Ou wè sa m di w la? Se avè w pou m pale kòkòt. Se avè w pou m pale cheri. Paske m renmen w anpil. M byen sanble avè w. M renmen w anpil anpil. M pa sanble a moun, m pa sanble a moun. Kouzin, pa pale konsa non. Pa pale konsa, tankou pwa a gentan nan dife la, ou pral prepare lòt ti bagay yo, prepare ti vyann, tranpe tout ti bagay pou fè ti manje a byen gou. Men m renmen manje nan men w, m ap manje nan men w. Ti manje w te fè avan a te bon. M poko goute mwen tou non mwen, m poko goute l non. Bon, mwen pa fè manje non poutèt m ap etidye m pa gen tan, ou konnen lekòl la yon ti jan kenbe w anpil. E kay sa, kòman matant mwen fè jwenn kay tankou kizin nan? Aah manmi m poko met anlè ladann kounya li mete tòl pou kouvri. Mwen m pa renmen l. Lèswa depi wè m kouche la m toujou ap gad si lougawou pap gade m anndan wi. Non kòkòt lougawou pap fè w anyen. Lougawou pa gen lougawou bò isi a. Pa gen lougawou bò isi a epi manman m ap priye toujou priye lougawou pa ka antre bò isi a non. Sa vle di manmi m poko gen kòb pou l mete anlè a sa fè se tòl li mete. An matant mwen pa mete tòl anlè a. Pa matant mwen Emi. M pa mete bay kleren sa yo non. Pa matant mwen Emi. Konsa, konsa. Wi, mi sa ye, sa Emi. Ah ok, ok. Ay, m renmen w anpil wi kouzin, m renmen w. Pa pale di pou manmi m pa fè w tounen kote w te ye a non. Tande. M pa ka zaka mwen lè m mete m deyò a, m pa ka jwenn yon moun pran m, matant m ap vin fè m pase mizè, li pa konnen. Jan w ye a la, nenpòt moun ki pran w y ap met toujou mete w deyò wi, pase w renmen ou bay repons, ou pale di. Ou wè sa m di w tankou yè lè w di manmi m konsa, ou wè tout moun ki vale dlo yo, ou pa konprann. M pa vale yo, vale yo, kisa yo di? Non e bwè yo bwè, yo pa di vale. Bwè? Bwè dlo, pou bwè dlo a. Ou wè sa m di w la? E sa fè matant mwen te pran gaz konsa? Se poutèt sa wi, pou yo pa vale moun nan, pa di moun nan vale dlo a. Lè w di sa e kòmsi se yon jouman. Enben lè l lage l nan gòj li e glout li fè l vale l wi. Wi kòmsi li bwè l, w ap bwè dlo a. Ou pa konprann? Men lè w di vale, ou di sa nan yon sans maledve. Se poutèt sa li pran pou yon moun ki maledve. Mwen m konprann ou trè byen. Paske e pa sèlman paran non ki fòme timoun. Lekòl la, lekòl la, gen fòmasyon familyal, gen fòmasyon lekòl tou. Matant mwen pa vle m bwè nan sa tou non. Met dlo nan bokit nan kizin nan li fè m bwè. Depi m vini pou m bwè l li pa kite m bwè l. Ebyen, w ap bwè l. Bwè l. Pase mwen menm toujou deyò a. Bwè dlo, m pa ka di w bwè dlo nan bokit la. M pap bwè ankò. Non, m toujou bwè, ou mèt toujou bwè e ladann mwen bwè. M te gentan bwè nan bokit la deyò a. Non. Non, dlo nan bokit la, non. Sa sèlman gon ti gou tankou ti gou dlo lapli. Men e paske l konnen e sa w konn bwè kay matant mwen wi ki fè w wè li gou sa. Ou mèt bwè l. Paske l konnen w pale anpil ou pral di dlo a gen e move gou, dlo a amè, dlo a bagay, e sa w pral di. Ou mèt bwè l pa kriye non kouz. Tande cheri. Sa e demwazèl la menm, li ta pral nan mache menm. Ou ka rekonèt li wi. Ya, m al lakay li, sa w konnen pase tout moun pa la. Men m bezwen, m pa konnen si yon demwazèl nan katye a ke m pa non. Wi, mwen sa soti. W al lakay li deja? M al lakay li men li di m pèsonn pa la. Non, sa vle di moun ki ret nan kay la, moun ki ret anlè, moun ki ret anlè, yo pa la. Ok, mwen Men ou pa konn kibò m ka jwenn li menm menm non menm. M te goute li, m goute li lè m wè li anmè. M di gèlè e lalwa yo met ladan pase m wè li gou sa m pa renmen l mwen. Men poutèt sa, e paske men sa m ap di paske m konnen manmi m pa rive nan yon pwen Menm si m konnen li renmen fè ti pale anpil li yon ti jan move. M pa t di matant mwen yo met lalwa ladan non, m wè m kenbe afè m nan kè m. Ah ebyen li genlè sispèk wal ladann e pou sa li di w sa e pa lalwa cheri se sa avèk sa yo trete dlo a yo pirifye dlo a kounya yo retire enpe mikwòb ladann e poutèt sa li gen gou sa wi wap wèl byen lejè tou pou wè dakò kou w abitye avèl wap wèl bon tande. M pap bwè l ankò. Non, fò pa pale konsa non. L ap fè m pèdi gou bouch mwen. Non, fò toujou bwè l. Fò pa pale konsa non. L ap pran pou moun ki soti lwen. Li bon lè yon moun pran ou soti lwen, lè ou chanje nan men l, l ap pi bon pou mwen. Non, lè depi la ou pran fòmasyon kay paran w, depi la, li pa menm jan. L ap ban mwen, li ban m rad, li fè m klere, l ap ban mwen. Non, l ap pran pou yon lòt moun ki soti twò lwen. Ou pa konprann? M ta renmen li menm ki pou chanje m. M ta renmen li menm ki pou chanje m. Talè kou matant mwen ta chanje m nan li pral di, o, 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 ou pa wè lè manman w te mete w deyò se mwen ki te ranmase w kounye a m pa bezwen moun chanje m mwen. Non, ou mèt swiv mwen. Mwen se yon bon timoun, ou mèt swiv mwen. Ou mèt swiv mwen. Depi w swiv mwen, w ap renmen lekòl. Wè sa m di w, w ap renmen yon pakèt bagay ki bon e ki bèl. M pa swiv ou papa bon ou renmen matant mwen pa konnen m pral swiv ou. Ou pa di bagay sa fò konsa. Men yon koz m di w sa fò pa pale sa non. Tande, tande, mwen avè w. M te dou di m sa, m te dou di m sa. Non mwen avè w, ou wè kouzin ou gen lespri. Mwen avè w, fò pa di, fò pa di sa, tande, tande, fò pa pale fò non. Ou wè m te di w sa paske m fè w konfyans mwen byen avè w mwen di w sa. Tande, tande, fò pa di sa non, ou mèt pa byen avè m, pa di sa non. Ou mèt si, si m fè yon ti bagay ou fache, piga w, piga w di manmi m sa non. Tande. Enben mèsi men si w ta wè l vini nan zòn nan fè ou pa gen telefòn sou ou non men banm banm nimewo depi w wè l vini nan zòn nan ou mete nimewo paske m tèlman gen pwojè avèk fanm sa men m tèlman gen pwojè avèk fi a men enben m ap ba w bri epi depi w wè manzè rele m mèsi papi ok cheri. Ou tande sa m di w? Sa w pa di manmi w sa non. Rete, sa k gen la?